Wi, men, ban m di w non. Donk, ban m di w yon koze non. Tracy te gen règ, ou kouche, ou te konnen ke ou pa oblije ou voye anndan timoun nan pou l ansent. Ou konnen ke penso a ka fè l ansent. Cheri, m pa voye, m pa voye, m pa voye sou Tracy ditou, cheri. Donk, si ou pa voye sou kò l menm? Non. Se deyò w voye? Wi, cheri. Deyò w voye sou kabann nan, sou matla w voye? Sou dra a? Non, nan menm, nan menm, cheri. Ah, nan menm ou voye? Wi. Bon, lè bagay sa di, epi ou pa jwenn yon kote pou mete l, ou pa rantre l nan yon kote, sa vle di bagay la di epi ou pa kite fwote timoun nan, ou pa rantre. Bon, adje, antouka, bon, ban m pa di anyen. Ban m pa di twòp koze, paske m konnen nan pwen sa la, se manti w ap ban m. Non, se pa manti m ap ba w, cheri. Se pa manti m ap ba w. Depi w wè m, se pa manti m ap ba w. Donk, kounye a la, e si m ta louvri koko m ba w pou mete bwa, w ap mete l? Bwa w ap di pou mete nan bouda m? Se yon kesyon m poze w. Kounye a la, ki, non, non, èske mwen di w ke, mwen di w ke, èske mwen menm, antanke fanm ou, antanke madanm ou, swadizan madanm ou, ou marye avè l la, èske mwen menm, si m vin kote w kounye a la, bwa w ap kanpe pou mwen? Ki kouraj? Hum? Bon, m pa ka reponn kesyon sa. Men sèl sa m konnen, m fè bagay m merite lanmò. Si lanmò te ka vin pran m avan w vini, m t ap kontan. Non, mwen pa bezwen pran w. Paske fò peye fò fè a. Donk, mwen menm sa mwen pral fè, bon, ou konnen ke nan ka sa nou rive la a, mwen m pa ka kouche avè w ankò, ou dakò? Kòman w di? Ou konnen nan ka sa nou rive la a, mwen m pa ka pran w kòm mari m. Ok, dakò. Donk, mwen m pa ka kouche ansanm avèk ou ankò paske ou kite, ou kite m, ou kouche pitit mwen. Donk, m pa fanm pou ou ankò, ou dakò? Tout, cheri, ou pa menm bezwen eksplike. Kounye a la, n ap fè yon pak, nan pak nou pral genyen an tou, mwen menm, si ou pa vle avili, ou pa vle pou, ou pa vle pou twòp moun bagay, pou bagay la fè eskandal, nou ka toujou wè l. Nou pral gade posiblite ki genyen pou l pa fè eskandal, men w ap kite m, m ap gen nèg mwen. Ok. Ou ka, ou p ap mennen fanm lakay mwen tou. Ou p ap mennen fanm lakay mwen. Èske m oblije ret lakay ou? Ah, m pa konnen. Mwen menm m p ap mete w deyò lakay mwen. Ou pa oblije rete. Ou pa oblije rete, bon, bon, sa se ou. M ap tounen. Sa se ou. W ap tounen, depi w tounen m ap mete w nan prizon. W ap rete Kanada pou okipe Tracy. M ba w djòlè pou kite Kanada. M ba w, m ba w, la m mete w an defi pou vwayaje pou mete Etazini. Se la m ap pwoblèm mwen avè w ap kòmanse paske ou p ap ka fè yon pòt paske ou gen Se sa madanm nan te bezwen an. Li te konn ap fè jalouzi, li te konn ap jere, siveye nèg la, li pat gon nèg pou li, li pat gon esklav, li pat gon bouwo. Ebyen kounya li wè nèg la renmen fanm li wè l ap vyole pitit li a, li kite l pou l konpile tout prèv pou l mete yo anba men l epi kounya pou l pran pòz pou nèg la veye Tracy pou l ka toujou gen nèg li. Ou wè se pa yon moun ki ta pral rele lapolis. Ou wè s on moun ki te bezwen moun. Nou pa konn wè seri de fanm ki renmen gason an, moun nan pral pipi l ap veye l, moun nan tout kote, se tankou kounya nenpòt sa w fè k pa bon, ebyen kounya la ou tou jwenn moun nan. Gon bagay ou vin genyen l gon grenn zanno ka òfèv ki fè kounya la menm w ap depi w konnen l ta vin fè yon bagay ki pa bon, ou di m pral di, e sonje m ap di, enben se li. Antèman. Djab ki te nan tèt ou? Mwen menm, antanke fanm ou, antanke madanm ou, swadizan madanm ou, ou marye avè l la, èske mwen menm, si m vin kote w kounye a la, bon, w ap kanpe pou mwen? Ki kouraj? Cheri, pa, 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 pa fè sa, cheri, pa fè sa. Kite, kite mwen fè, fè sa m ka fè pou m rann sèvis pou mal m fè a jiskaske m mouri, ok? Pa twò, ou pa bezwen, ou pa bezwen mete plis, m gen sifizamman deja. Ou di, just di m sa pou m fè, m ap just fè li jiskaske m pa kapab ankò. M di w sa w pral fè wi. Mwen m di w ke m p ap fè fè eskandal. Sa moun ki pou okouran y ap okouran. Dekwa si yo wè m gen nèg mwen, w ap oblije rete, w ap oblije fèmen je w. M pa t ap renmen, cheri, m pa t ap renmen genyen sa ki rele pou mete Tracy nan yon sitiyasyon. Se pa ou k ap renmen l. Kite m deside pou Tracy. Lè Tracy gen 18 an, l ap deside. Kounye a m ap deside pou li. M ap deside pou Tracy jiska 18 an kisa m ap fè w. Ok. Ok, de konsè avèk ma famille, ta famille, ou gen pou okipe Tracy jiska 18 an. Ou pa gen anyen w ap di m, ou pa gen vwa lapawòl ankò, se mwen k ap deside kounye a. Pa bliye ke, pa bliye ke moun sa yo pral mete chita anfas Tracy a. E lè, e lè l pral gen pou l ap koutwaye yo, kòman l ap ye? Je m'en, men non, se yon timoun ki viktim. Li pral mal alèz. Tout, men menm ke l mal alèz, bon li gentan mal alèz deja. Ou pa gen anyen pou ap vin di m. E pa ou k ap vin di m sa pou m fè. Se pa di m ap di w sa pou fè. Non, non, cheri. Non, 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 cheri. Si yo wè m kanpe nan yon nèg nan wè yo, m ap pran pèz nan lari ansanm avèk ou. Y ap pral di m marye ansanm avèk ou. Pou yo pa konnen ke m marye avè w. Pou yo pa konnen m se madanm ou. Pou yo pa konnen ke mwen menm lakay ou, m ap kouche. M pa konn si w ap dakò avè m, madanm nan ap eseye fè mesye a fè jalouzi, an depi de tou. Paske l t al renmen pitit 11 an l lan, l pa renmen l. Se sa l ap eseye fè la. Paske ou konnen ke ou gen madanm, madanm ou se yon timoun ki gen 11 an. Madanm ou se yon timoun ki gen 11 an, fòk se pou moun ki pwòch ou ka konnen l. Mwen menm, m pral chèche klan m, m pral chèche ran m. Cheri, ban m di w, sa w ap fè a, sa w ap fè a, se pou w fè m soufri oubyen pou w pwoteje Tracy? Pou m pwoteje Tracy. Oubyen pou w pwoteje Tracy? Se pa ou k ap di m sa pou m fè m pwoteje pitit. Nèg la gentan konprann madanm nan ap fè l yon bagay pou fè l soufri. Sa pa gen anyen a wè avèk pitit la. Se koze madanm nan l ap regle. Li te konnen, li te veye l konpile, li pa pral rann li lapolis paske fòk li fè l soufri, paske fòk li jwenn nèg la, li pa ka jwenn nèg li. Ala lèd ou lèd, ou pral, gade ou pral peri nan prizon. Mwen renmen sa m renmen an. Ou pral fè tout vi w nan prizon. Ah li viktim deja. Pitit mwen an viktim deja. Aswè a, aswè a se pat zen sa ou tap, bò tap di nan dol la. Ou tap fin sou la. Epi li menm li pa tap ka leve, menm leve li pa tap ka leve pou l al lekòl. Sa fini. Sa fini? Non, li pa tap pa fini. Paske m fè w konnen m konn aswè a. Non, se si ke l fini. Se si ke l fini, m konnen l fini aswè a. M konnen w pa pral touche Tracy ankò. Sa se si m gen garanti ke w pa pral touche Tracy ankò. Men, ou gon fanm pou lavi. Ou tap chèche fanm, kounye a w gen fanm cheri. Mwen m ba w Tracy pou fanm ou. On fanm ke w pap ka kouche. On fanm ke kap la avè w, ou pap ka kouche l. Ou pap ka kouche l, menm de satelit wap gen fikse sou ou, ou pap ka kouche fanm sa a. Ou pap ka deplase kite Kanada, m dezole pou ou. Ou pap ka bouje. Ou pap ka bouje kite Kanada. Wap oblije rete la a nan Kanada. Wap travay. Map travay, sèl sa m pwomèt ou, m pap kite manman w soufri, m pap kite papa w soufri. M pap kite man Edwa soufri, m pap kite Edwa soufri, m ap antere man Edwa, m ap tere Edwa, m pa, w ap travay, m ap ba w defi pou w retire yon goud pou voye Ayiti. Bouzen Ayiti pap janm jwenn lajan sa a. Ou wè kouzin sesi w ap pale la yo, m ap mete w an defi. M konnen m gen man Edwa, se mwen k ap okipe man Edwa. Ou wè Edwa, m ap antere l, si m pa mouri anvan yo. M ap antere manman w, m ap antere papa w. Namima, Kòm yon pitit ki fi ki petèt ki menm ka viktim tou, m dwe l. M dwe Namima. Men erezman Namima ka kwit tèt li. M dwe Namima, m dwe manman w, m dwe papa w. Kòm mwen te pran angajman, m te marye ansanm avèk ou, se pa yo ki fè w fè l. Mwen dwe yo. W ap travay. Lajan w. M ap mete w an defi pou m wè w retire on dola pou l te fè wout kwochi. Mwen m mete w an defi. Ou retire yon dola, m pa gen kontwòl li pou Tracy. Kot dola, kot dola w ap pale a cheri? Lè w ap travay, lè w ap travay, pa gen yon dola k pral jwenn pyès fanm bouzen an Ayiti. Ou jwenn bouchon Ledikto. Dakò, dakò. Ou jwenn bouchon Ledikto. Ou wè tout bouzen k kanpe ap tann pou m te vin travay pou m okipe yo, ou pral oblije pou travay pou k okipe timoun 11 an. Dakò. Donk mete grenn nan mouda w gason. Ou pral travay pou okipe yon timoun 11 ans pou le restant de ta vie. Le jou ke ou fè wout kwochi, ou pa dakò kloz yo, ou pa respekte kloz yo, toutes les preuves sont là. Toutes les preuves sont là. Vas-y, si tu veux, menm la la, desann anba wap wè menm dra a pa anndan kay la ankò, dra ou te kouche Tracy a. Mèsi ou menm ki tap gade kounya map kite w ou menm pou dim sa w panse de video sa. Madanm nan gen prèv li di konsa tout bagay yo la ebyen la rive sou ou si w pa obsève sa m di w yo men kanta pou pitit la sa pa gade l.